Pou mennaj mwen la, m pa konnen. Sonje mennaj mwen anpil la. M pa konnen si l ap vin lakay li nan moman an. Oh, mon amour. Kòman w ye? Yeah. Oh, m te anvi wè w. Anvi wè w anpil. Oh, mwen menm tou, mon amour. Oh. Chita, chita, chita. Ok, chéri, ok. Chita, chita. M te byen anvi wè w. Ah, mwen menm tou, mon amour. Kòman sa ye? Chita non. Trè byen, manmi chérie. Bon travay. M gen yon mizik pou ou. Bon mizik pou ou anpil, manman. Oh, e vre, mon amour? Wi. Oh, se te pou mwen pou m te ka. Ou ta renmen tande sa? Ah wi, anpil. Ok. Si m pa gen ou, cheri, kisa m ta fè? Si m pa gen ou, cheri, kisa m ta fè? Oh! Ou renmen l, cheri? Anpil, amò. Oh! Dakò, manmi cheri. Mwa. Bon gita n ap bay fè wi. Kote gita sa ye? Bon m di w gita anba pa bèl. Kòb gita li a fin manje papa. Ou gentan vann li? Lontan li fin vann li. Yo ka fè w avè m, sèlman ou konn kiyès m ye. Non, mennen m al Sèlman ti zo konn kiyès m ye. Mennen m al pran gita. Yo ban m di w, miche la gon ti dam n ap parèt sou li menn. Pase nou pap dakò n fè miche wont. Non ou konprann sa m di w la? Ki bò l ye? Ki bò l ye n ap al pran? Anba monchè kote nou konn pase depi lè n ap pase anba. N ap jwenn li monchè. Yo ban m di w, tonnè boule, tonnè kraze gita sa nou te ka fè. Sèlman mete w sou men w. Ah monchè, mwen konn kiyès m ye. Cho pou cho, pa cho. Ah monchè, n ale papa. Mete gason sou ou. Sou kou yo ye, pa fè sa. Sou kou yo ye. Oh, sa gen la, oh, sa gen la, papa. Mezanmi. Oh, m pa wè w. Ah, nèg la. Kòman w ye la, papa? Oh, demwazèl. Bonswa. Sa k ap fèt menm? Bon, ou chak moun pou foli atis ou menm. Gade fòm jwe, tout ti nonm ki ta nan miche. E sa w pratike menm. E sa w pratike? Wi, wi. Oh, ou t ap ri. Sa gen la menm. Nèg la, banm fòk ou. Ah, monchè, gade miche, bon, e sa m fè l menm. Li pa fasil, non? Pa fasil. Ay, jwe. Nou jwe bagay la non, papa. Wi, jwe. Mezanmi. Mwen kontinye pale, wi. Monchè, epi nou pale. M konnen nou gen anpil bagay pou nou. Wi. Anhan, kòman tout moun te ye, bagay sa yo, kòman nou ye? Ah, m te vrèman manke nou. Wi, e sa. Ah. M kontan pou mizik la w chante pou mwen. Wi. Mizik la bèl. M kontan sa. Èske w renmen l? M kontan sa. Ah wi, anpil cheri. Ok. Di nou kòman fanmi an ye manman? Tout trè byen, gras a Dye. Bebe. Di nou mari. Tout byen, gras a Dye. Cheri. Yo, sa ki, yo, m ap pa deranje nou non. Ah ok frè pam pa gen pwoblèm nap wè, nap pale. Pa gen danje mami. Ok ok. On lè fò pale. Ok, nap pale. Ok ok. Ok bye. Yeah. Kòman ye la? Ou wè la, ou wè nèg la? E ti album mwen prepare la, ou sa vle di non? Yo, cheri, pandan m fin la, pandan m tou al ti mennaj ou la, ou sa m di la, menm avèk mennaj ou sot nan studio, bon fè m tande dènye mizik mwen an. Ba eseye, ba eseye. Si n renmen l, pou m di yo. Ba eseye Ba eseye nèt wi. Wan, m gon lyon k ap veye. Wi, ba eseye, ba eseye. Cheri, m ap kraze mond lan wi. Tonbe pla, tonbe kraze, tonbe saka. O Jezi Kris ki wa dè wa. Si mòso ka atake lè wa tonbe, kiyès ki pou leve wa gwonde? Si gen pou granmoun bon sèl granmoun ki leve Letènèl, sou ti mouton, men pou lyon k ap veye. Alelouya! Sou ti mouton, men pou lyon k ap veye, pou lyon k ap veye. Sou ti mouton, men pou lyon k ap veye, pou lyon k ap veye. Ou pa fè bouda, ou pa fè jouda, ou sou la ki kite Jida k ap veye. Jodi a m pèdi gita, m pèdi madanm mwen, m pa gen chans mari. Mesye, mesye, m te wè maten an m te konn ansanm avè nou an. Gad on bagay mesye. E pa nan tan sa moun pa mal pou kou mesye. Yo men nou pa te fè nèg la sa non men. Nou te ka konsa tou baz. Ba yo pa fèt konsa patizan. Bonsoir, sa pase avan sezi? Sezi? Poukisa? Mwen non. Kote mari w la? Mari m? Wi. Ah, w ap pale de mesye sa w te wè avè m lòt jou a? Wi. Non cheri, se pa mari m non. Se manadjè m wi mesye a ye. Oh, vrèman? Wi. M te panse se te mari w li te ye wi. Non, mari m non, mari m non. Li pa mari m, li pa mari m. Ah, ebyen, si l pa mari w, ou konnen li vrèman enterese? Oh, e vre? Wi. Bon, nòmalman, sa m ka di de misye, li pa yon move moun. Se yon bon jèn gason li ye, so. Epi l jènjan tou, ou konprann? So, m panse, bon, m panse sa p ap mal, ok? Ebyen, w a eseye, m pa konnen pale avè l. Ah, men m p ap jwenn li, ou konnen se manadjè w, si nou prese pou nou fè mizik ansanm avè l, m panse se ou menm ki ka ban m kontwòl li. Ebyen, kontak li pou m ta ba ou? Ebyen, ban m ba w nimewo misye non. Ban m ba w nimewo misye. Ay, Bondye. Ebyen, men nimewo a, wi. Ebyen, w a kontakte l, dakò? Ebyen, ok, mèsi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ok, bye bye. Yo, baz, sa k ap fèt la menm? M poze wi. Ou konn vin la tou? Oh, yeah, men m toujou vin fè ti distrè m la, ou konnen. E vre, sa fè lontan m pa wè w baz. Ah, ou konnen m la, men m poze. W ap byen pase sou tè a. Ah, ou konnen. Ou konnen men. M ap vire la pou kò m, men m pa gen okenn moun pou m fè ti vire la non bon. Woy, enben baz, e ale m ta prale la wi frè. Wi, yo ta ban m nimewo a se vre. Men se pa nimewo a ki enpòtan. Se wè Francky ki enpòtan. Oh shit. Sa m ta dwe fè? Kisa pou m fè? M pa konnen, m pa konnen. Dada ban m nimewo a se vre, men m pa ka rete, m pa ka tann, m pa konn kilè pou m tann pou m rele Francky. E si toutfwa m pa ta rele Francky, m ap gen anpil pwoblèm. Jodi a, fòk mwen rele l. Si m pa rele l jodi a, m ap fou. Oh! Oh, telefòn nan sone. Alo? Bonswa, Francky. Non Gaël? Ki non Gaël ou ka raple m silteplè? Anhan, ti dam, ti dam ou te koute nan repetisyon an, lè n t ap fè repetisyon. Ebyen ok cheri ok, n ap pran randevou mèkredi si Dye ve, n ap rankontre sou plas lan epi tou pou nou te ka pale, paske m gen anpil bagay pou m di w, dakò? Poukisa, ki bagay de si jan ke ou genyen konsa ou bezwen mwen? Ah, men pa gen pwoblèm. Lanmou fè m aprann. Lanmou fè m aprann sa ki enpòtan pou mwen. Chak fwa lè w pa la, gen jan m pa santi m byen. Lanmou fè m aprann. Lanmou fè m aprann. Lanmou fè m aprann. Lanmou fè m aprann. Vwa li pou li wè m nan vi m. Medam sa yo, ah, ni an pèt ni an penti, li pa konnen m ni an pèt ni an penti la mennaj li. Li al gentan wè m, li anvi m, li renmen m. Fanm nan pa ka tann mwen rive, li pa ka tann m koze avè l. On ti jou plezi, m just enjoy, men bagay nan ki renmen fanm li. Epi l madanm mwen, ti a pa byen nan tèt. Men pa gen pwoblèm, kòm li di m wè l. Cheke w tris dèfwa. Lanmou tèlman fò, li pòtere yon vis dèfwa. Lè w renmen yon moun, ou gad nan miwa. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman nou ye? Byen, e ou menm? Anfòm, gras a Dye. Yon enfòmasyon m ap mande nou wi silvouplè. But, m pa konn de kisa, jis di m non. Ah, bò isit la nou rete? Wi. Wi, se bò isit la nou rete. Ah, ok. Nou rekonèt yon patnè ki rele Francky? Nou rekonèt misye, m panse talè a la m fèk kwaze avèk misye sou yon plas dèyè a la, m menm panse se yon nèg ki pran poto menm. Reyalite. Wi. Men èske nou pa gen okenn ide pou nou ta ban m yon ide pou m ta konn kote m jwenn, m ap jwenn misye? Bon. Paske m te gen randevou ansanm avè l. M pa konnen pou kounya paske m te kwaze misye sou plas sa a, but m pa konnen si l ka fon ti avanse pi devan bagay sa yo. Jwenn misye pi ba la. Dakò? E vre? Ah, ok. Dakò? Ok. Si w sige devan la, ou ka twouve l wi, paske l toujou chita bò devan la. Ok, mèsi anpil. N a rewè. Ok, dakò? Dakò. Ya. Kòman w mache konsa, chasan ou ye wi menn. Manzè bèl wi papa men. Kiyès? Ah! Bebe. Kòman w fè konnen m la? Ah, m te jwenn de twa ti mesye w konnen. Nou te gen randevou pou nou te rankontre. Sa m fè nenpòt 2 zèdtan ap tann ou la wi. E vre? Wè. Ebyen a pa mwen non. Sa k pase? Di m non, pa la fè m non. Ou sonje ke ou vrèman bezwen m. Ah wi? Ou konnen sa deja. E poukisa menm ou pat ou te gen tout anvi sa ou vrèman anvi wè m ou vrèman swaf ou pa ka tann ankò menm kisa menm? Di m non, di m non. Ou vle konn poukisa? Ah. Ou konnen m renmen w pa vre? Ya, m raple w te di m sa, men m pa kwè w. Kòman sa? Serye? Oh. M pa kwè w. M gon sèl bagay nan may mwen. Sa l ye la? Patnè k t avè w la, but, sa vle di nenpòt lè ou ka fè menm jan, ou ka fè kòmsi menm aksyon ou te fè l la. E pa vre cheri, pa met sa nan tèt ou, e pa vre. Serye? Non, e pa vre, pa met sa nan tèt ou, pa mete sa nan tèt ou, pa vin met panse sa nan tèt ou pou anpeche relasyon nou mache. Ou pale, ou pale, ou pale kòmsi m te ka di, kòmsi e, pou m pa di Juliette non, tankou yon moun ki vrèman seryez. Ah wi oh Poukisa w pran m pou moun ki pa serye? Depi w di m cheri. Humm E kounya? Sa n ap fè menm? Nou pral fè yon ti mache? Wi Sa w panse? Ok. Pase la, pase. pral rèd avè m, pa lwa. Afè kè m kontan. Jodi a, kòman w kontan? Kòman w te konprann match la? Li bèl wi. M jis renmen lòt ekip. M anfòm. Anfòm? Se vre wi. M konnen se ou ki te deside ba w kote mwen te m gen bagay m pa wè, e ou m te wè, e ou m te wè. Ou konn sa kote k ap la. Ou konnen mwen mwen anpil. Gad sa yon fanm di m nan papa men. Ou tande men, manzè di konsa ke li ta anvi wè m. Oh, lòdè pa m. Gade misye. Non, pou depi nou pa wè men. Bon, jan mwen la la. Bon, la loko men. Non, poukisa men? Oh, jan mwen la men. Se kòman li trè. Men, si m di w sa k pase men. Pa di m se ti fanm nan, pa pwoblèm konsa men. E pa si tèlman ti fanm nan, men manzè ap travay nan panse m tou. Yo, vini dwat papa men, vin dwat men, di nèg la sa k pase a papa. Kite pwoblèm fanm poto ale. E pa fin sa, e pa fin sa. Ou wè mwen menm? Lè m gad dèyè m tèlman bagay m fè. Gade, gade, m pa ka pale. Ou wè madanm mwen? Ti dam genyen an. Konbyen dam yo konn ase atis yo wè m? Bon. Yo men, fò ta di w te la wi men. Gade. Bon defwa men, m bèl ti Leslie ap pase, epi m annik. M rele manzè pou m pale ansanm avè l. Epi manzè kòmanse gade m, depi sou pye a ta rive nan tèt. Manzè di, èske se yon atis ou ye? M di non m pa atis. Manzè di blaze konpa epi blaze. Ou pa atis parèy mwen. Li kite w pa vre? Kite m di w bagay byen. Pa dekouraje. Ou wè mennaj mwen m genyen an? Lè m te avèk manzè bagay sa yo, manzè di m oh wi, se sipèsta li renmen, m pa sipèsta, èskilodèk. M pa janm dekouraje, m la. M la m ap pale avèk mennaj mwen, bon m renmen fanm nan m pa ka kite l, bon si m kite l m pap jwenn li ankò. Gade m toujou ap ba l pawòl, cheri m renmen w pa kite m sot bò. Li jis vin konprann mwen. Gade w wè, pa janm dekouraje baz. Ou wè tout sa ou renmen nan lavi w, toujou pèsevere de li. Pale, pale, gade, rele mennaj ou, pale avèk li, toujou ba l ti mesaj, esplike l kisa w ap soufri, kòman w santi w. Li pa janm konn kiyès ou ye, bon se pa atis ou ye monchè. Ey, mwen menm se pa atis m te ye, pa di m te di ki moun mwen ye monchè. Lè manzè vin dekouvri ki moun, lè m vin bay manzè pawòl, li vin kwè nan mwen. Lè l vin dekouvri kiyès mwen ye m se yon sipèsta. Manzè vin damou fou kounya. Kounya m ap byen pase ak madanm mwen monchè, monchè, ou gen pou w viv lavi. Pa dekouraje. Toujou bay mennaj ou pawòl. Rele nan telefòn. Mwen menm, mwen misye m pa tap di w anyen non. Pou atis annik al dèyè yon mikwofòn epi mache tout lari a epi fò bay tout nèt. Ah se sa pou fè wè se yon atis ou ye? Yon atis ou ye papa men. Ou wè sa ti manzè di m la yow. Mwen ta vle wè w wi pou le moman kounya. Kote m prale? Mwen k poze m la papa men. Gade wè m di w la baz, pa dekouraje. Mwen m pran nan kou sa yo tou. Manzè nan panse m anpil. Gade, gade, konn ki kou entelijan m vin fè? M vin fè l renmen m, m pa kite l konn si m atis. Lè l vin konnen, kounye a li vin tonbe damou, li pa konn si m atis. Lè l vin konnen se yon atis m ye, sa k pase? Li vin tonbe fou. Men m pa Men, sa k pase la? M kite w baz. Men blòdè. Se yon plezi baz. Bon, m swete w pasyans, kouraj. Mèsi, mèsi. Aplike konsèy yo. Non, m ap aplike yo. Yo Bregman, mwen m lage wi papa m. Fè koze. Ankò. Lanmou son mistè, gon pakèt bagay pou aprann. Gen moun ki ka wè l bèl konsa gen moun li fè rann sann. Lanmou fè siksè, se lè de moun aprann antann. Fò w wè kijan sa bèl lè w jwenn yon moun k ap ofri w tan l. Genyen k menm oze di l mechan koz nan lanmou yo pa. Son sòlda rap, demo pete tenpan, chagren lanmou, Master Son baby, chagren. Si m koute manzè m ap fou, men blòdè m nan ban m yon bon konsèy, m ap aplike konsèy la blòdè m nan ban m nan. M p ap dekouraje, m ap toujou kenbe la, m ap pèsevere.